Hello, bonswa tout moun, kòman nou ye? Se Ron Hyppolite. Jodi a la m ap fè yon ti videyo pou nou ki trè kout e m panse ki vrèman enpòtan pou nou fè l. Nan moman la m ap pale avè w la, mwen pral genyen 2 mwa depi m Japon. Se ke mwen la pou m al fè yon 4 an Japon la. Men nan moman m gen yon mwa la pou m esplike w kèlke bagay mwen wè. Yon bagay ke m konstate nan Japon, se ke moun yo respekte lwa anpil, anpil, anpil nan Japon. Mwen kwè m wè tankou ou ka pase nan lari a la, kote ou kwè gon, kote pou moun travèse lari a, gon limyè wouj, tankou depi limyè a tounen vè, pou moun travèse lari a. Menm lè ke pa gen machin k ap pase nan lari a, menm lè limyè, toutan ke limyè sa pa vè, ti limyè a pa vè pou l di moun yo pase, moun yo kanpe bò lari a la, y ap tann limyè a pou limyè a vè anvan ke yo travèse lari a. Se ke sa se yon bagay ke, ki antre nan kilti japonè yo. Yo respekte lwa, yo respekte prensip, sa fè peyi a mache dwat. Se yon bèl bagay li ye. Men w ap gade pou wè nan kilti pa nou an ki se kilti sa k rele kilti ayisyèn nan, kote pou wè nou menm nou pa respekte lalwa, nou pa respekte otorite, nou toujou vle ap goumen avèk otorite yo. Lè otorite a di w pa fè yon bagay, nou toujou vle gonfle ponyèt nou pou nou montre otorite a nou gen pouvwa, you know, se kòmsi otorite a se ènmi nou li ye. M panse ke sa se yon bagay ki antre nan kilti nou e fòk nou chanje l. Etanke yon jèn ayisyen, m panse ke gen anpil bagay ki mal avèk kilti ayisyèn nan ki enpeche peyi a avanse vè lavan. Sa m vle di pa la? Pou m wè sou sa m vle di an, se n ap pale de machann k ap vann nan lari yo. Mwen, m janm di a machann yo, m apresye yo anpil. Se yo menm ki ede ekonomi peyi a mache. Se yo menm ki tankou k ap bat, k ap vann chabon, vann rad, tout bagay nèt nan lari a pou ba pitit yo manje, pou fè peyi a mache. Nan sans sa, m respekte machann yo, m di, m ap di nou mèsi anpil pou travay n ap fè pou peyi a. Men, fòk nou kapab respekte lwa peyi a, fòk nou kapab respekte otorite peyi a, fòk nou kapab vle chanje kilti nou, mantalite nou si nou vle Ayiti chanje vrèman. Ou menm machann k ap viv nan, k ap vann nan lari an, se lè w fè kòb ou pou peye kay ou, se lè w fè kòb ou pou peye lekòl pitit ou. Mwen konprann li enpòtan pou vann bagay yo. Men, fòk bagay sa yo fèt avèk lalwa, fòk nou respekte prensip si nou vle peyi a chanje vrèman. Lè nou di ke Ayiti gen pwoblèm moun, se ke moun yo pa respekte otorite, moun yo pa vle mete tèt ansanm pou travay ak otorite yo, e sa koz vi nou vin pi di. Pa egzanp, lè w pran lari Pòtoprens nenpòt kote w a Kafou, twotwa pou moun ap mache a, ki te ka redwi trafik la avèk anbouteyaj la, se sou li tout machann yo ap vann. Nan sans sa, moun yo pa gen kote pou yo mache, moun yo oblije mache nan mitan lari a anba vant machin yo. M panse ke machann yo, mwen renmen nou anpil, men si nou vle peyi a chanje vrèman fòk nou kapab pran konsyans pou nou pa vann sou twotwa yo, pou nou pa vann anba vant lari yo, anba vant machin yo ankò. Si nou vle peyi a vin bèl, nou pa kapab chita nan mitan lari a ap vann sou pil fatra, bay moun ap manje. Si nou vle peyi a chanje vrèman, nou pa kapab chita nan lari a, ap vann nan lari a epi tou fè tout fatra la kite nan lari an, lè lapli tonbe pou fatra sa al bouche twou ego, ap fè moun malad. Machann yo ankò, ann pran konsyans, travay avèk majistra yo, travay avèk kazèk yo, travay avèk otorite yo, pou nou kapab jwenn yon lòt kote pou nou vann machandiz nou. Nou te ka gen yon lokal, yon plas estratejik kote ke ki gen anpil trafik, kote ke anpil moun ap vin jwenn nou kote n ap vann bagay la. Men pa fòseman pou nou vin ba, pou n ap vann, pou n chita nan mitan lari a, sou twotwa yo n ap vann. Sa fè peyi a lèd anpil, sa fè lari a lèd anpil, sa enpeche moun sikile byen nan peyi a, sa koz blokis paske tout moun pou ki ta mache sou twotwa yo se nan mitan lari a y ap mache, se anba vant machin yo ap mache. Anpil moun mouri lèd paske nou menm nou okipe plas kote moun yo ta dwe ap pase, ap mache a. Se jan m di an, se nou tout pou ki travay ansanm pou peyi a kapab devlope, se nou tout pou ki angaje nan devlopman peyi a, fòk nou tout la kapab konprann wòl nou. Etan ke w machann, wòl ou se pa pou goumen avèk leta, wòl ou se pa pou goumen avèk lè lapolis ap di w deplase pou goumen avè l pou pa deplase, wòl ou se pa pou gonfle ponyèt ou. Etan ke machann, ou la pou vann, men an dezyèm tou, ou la pou obeyi lalwa, ou la pou tande otorite yo. Ou la tou pou amelyore vi moun k ap viv nan peyi a. Jan nou di l la ankò, lè w machann chita sou twotwa ap vann nan lari a, anben ou enpeche moun yo sikile byen, ou anpeche lalwa aplike byen. Nan sa m ap di a la, m ap rive sou lalwa, Leta ou menm, tankou m ap pale de polisye yo, m panse ke lè nou ap vin deplase madanm machann sa yo, li ta bon pou nou ta voye yon sòt de papye ba moun yo 2 mwa davans oswa 3 mwa davans pou nou di yo ke nou gen yon plas nou mete pou tèl kote. Men se pa sèlman annik pran machin nan, bat li, jete kraze afè l, jete li, men se fè yon, devlope yon mache nan yon zòn, nan yon zòn estratejik, yon gwo mache ki byen laj, ki pwòp, konprann, ki gen yon sòt de sistèm ki etabli deja, kote ke machann yo kapab ale vann kote sa. Menm lè machann nan ta peye 5 dola pa jou, menm lè machann nan ta peye yon ti kòb pa jou, men machann yo pa ta bezwen vann nan mitan lari a. Anvan deplase machann yo, anvan n al bat machann yo pou yo retire nan lari an, devlope yon mache ki pwòp, yon mache ki nan yon plas estratejik dabò, epi tou voye lèt ba machann yo, pase nan lari a avèk mikwo, avèk maykwofòn, jan yo di bagay la, megafòn, nenpòt sa l ye a, e tou pou moun yo kapab tande nouvèl la, pou moun yo kapab deplase kote y ap viv yo nan lari an pou y al vann yon lòt kote. Peyi a lèd anpil, e m panse ke nou tout la gen yon wòl pou nou jwe, wòl la se kisa, se respekte lalwa, se tande otorite yo lè yo pale avè nou. Si yo di nou deplase, pa vann la ankò, anben ouvri zòrèy nou tande yo. Paske si se pa sa, peyi a ap mal pou devlope paske gen twòp chèf. Fòk nou kapab obeyi lalwa, fòk nou kapab obeyi, fòk nou kapab konprann prensip peyi a. Konprann? Sa antre nan kilti nou jan m te di talè a la. Japonè a li menm, li p ap jete fatra atè a. Japonè a, lè l wè yon limyè wouj, li p ap pral, li p ap travèse, li p ap travèse lari a. Toutan ke limyè a pa vè, li p ap janm travèse lari an. Konprann? Se ke sa antre nan kilti yo. Tout moun ap pale de Japon. Tout moun ap pale de Japon, bèl Japon, jan Japonè yo respekte prensip. Men sa nou pa ka pale de nou konsa tou kòm yon pèp ayisyen. Se ke lè nou chita sou lari a n ap vann sou twotwa yo, anben sa vin antre nan kilti nou. Kilti ayisyèn nan se yon kilti ki pa respekte otorite. Kilti ayisyèn nan se yon kilti ki pa respekte lwa sikilasyon moun sou twotwa yo. Se tout sa w fè antre nan kilti w. Peyi a sal akoz de nou menm k ap vann nan lari a, k ap jete fatra nan lari an. Peyi a sal akoz de nou menm, konprann, ki pa renmen pwòpte, ki pa kenbe peyi a pwòp. Se tout sa antre nan kilti nou, se ke kilti ayisyèn nan kounye a vin kòm se yon kilti ki sal. Jan m di an, m pa la pou m kritike, m la pou m bay verite. M la pou m kesyone kilti nou an. Ou bezwen sa nan, ou bezwen sa nan lavi an. 214 zan nan povrete, 214 zan nan salte. Si nou te gen moun ki t ap kesyone kilti sa a pou l chanje, si nou te gen moun ki t ap pote solisyon pou kilti a pou l chanje, anben nou pa t ap la jodi a. Nou t ap pi lwen toujou. Nou t ap gen bèl mache ki disponib pou machann yo vin vann. Machann yo tou, yo te konnen ke si yo al vann nan lari a tou, yo t ap jwenn kontravansyon kote ke yo t ap peye pou sa. Si yo pa peye pou sa, yo ka pran prizon. Men yo t ap respekte lwa. Nan sa, polisye yo, majistra yo, tout moun se onèt, nou bezwen fòk nou gen fòmil pou nou di ke men kòman nou pral kenbe lari a pwòp, men kòman ke nou pral deplase machann yo, se pa jis sèlman bat yo, kraze afè yo, men se, jan m di a, fè bon planifikasyon, ann leve eskanp figi peyi a, peyi a pa ka ret sal konsa, peyi a pa ka rete nan eta l ye a, jan m di an, machann yo, nou gen yon gwo wòl pou nou jwe, fò nou kapab travay avèk majistra yo, kazèk yo, depite, senatè, nenpòt sa yo ye a, pou nou jwenn kote pou nou al vann, pou nou pa vann nan mitan lari an, jan m di a, pou nou pa kenbe lari a sal nan eta l ye jounen jodi a. Enpak la se pa yon enpak ki pozitif sou peyi a. Se ke lè w pase dan yon peyi, ou konprann, lè w pase yon lari ki ta dwe pwòp, lari ta dwe sèl machin k ap pase ladan l, moun ap mache sou twotwa yo, sou ki bann ti machin k ap vann rad, k ap vann pen, k ap vann pate, k ap vann kafe, tout bagay sou twotwa a. Anben, lè yon moun panse de kilti ayisyèn nan, li panse li di ke, waw, gad yon peyi. Kòman fè moun sa yo rete ap vann sou twotwa? Èske se la plas yo ye? Se ke lòt nasyon vin panse de nou menm kòm yon pèp ki pa òganize, kòm yon pèp ki ap viv nan salte, kòm yon pèp ki pa konprann sa ki rele devlopman. Konprann? Jan w prezante w, se konsa moun resevwa w. Si w prezante w tankou yon nasyon ki salòp, anben tout lòt moun ap gade w kòm yon nasyon ki salòp. Si w prezante tèt ou kòm yon nasyon ki byen òganize, lòt moun ap pale de ou menm kòm yon razon ki, kòm yon nasyon ki byen òganize. Sa fè y ap pale de Japon tout lajounen tankou yon nasyon ki byen òganize, paske yo respekte lwa, yo respekte prensip, ou konprann? Yo respekte vi moun. M ta eseye tankou pèp ayisyen an, mesaj sa m ap voye an, li rive nan zòrèy nou, nou pran konsyans pou n di ke devlopman peyi a, li konsène nou tout. Se pa sèlman leta pou ki fon jan pou devlope peyi a, men se nou menm tou. Se fason nou konpòte nou, se fason nou aji, se fason nou reponn avèk lwa yo lè lwa yo pase. Konprann? Si w nan yon peyi ke yo pase lwa, yo di pa fè tèl bagay, tèl bagay, ou pase lwa ba pye w, anben nan sans sa, ou kenbe pye w la nan mizè, ou kenbe pye w la nan salte. Ou pa ka vle gon peyi tankou Etazini, ou pa ka vle gon peyi tankou Japon, ou pa ka vle gon peyi tankou Angletè, ou pa respekte lalwa. Ou pa ka gon peyi tankou lòt gwo peyi sa yo si ou menm ankò, ou menm ankò k ap kraze pwòp peyi w, k ap kraze pwòp lwa w, k ap jete fatra nan lari an. M panse ke se sa l ye, se sa m gen pou nou. M ap di ke jodi a la mwen gen yon bon chans pou mwen kisa, pou m an vi, pou m ap pale kreyòl, m pa pale anglè paske gen lòt moun pa tradui pou ou. M pale sa m ap di a, m voye mesaj la pou ou an kreyòl, yon fason ke ou menm k ap viv Ayiti a ou kapab konprann. Lè w rive nan peyi etranje, peyi etranje bèl, ou respekte lwa a, men konsa tou menm si w nan peyi w fò w ka respekte lwa a tou. Jan m di an, Leta leve pye nou, kòmanse bay kontravansyon, kòmanse, avan ke nou bay kontravansyon tou, fè moun yo konprann sa k ap pase a, voye lèt ba moun yo, itilize radyo, fè mesaj yo pase, di moun yo ke si yo pa kite lari an, si yo fè tèl bagay, men sa k ap rive yo. Paske ou pa kapab sèlman rive sou moun w ap bat yo. Lè lapolis ap bat nou nan lari an, nou menm sa nou di ke nou di, ah mesye gade mechanste men polis yo ap fè. Li pa bèl moman tou, ou nan ane 2018, pou yon polisye ap bat yon granmoun k ap vann nan lari avèk kout baton, kout sentiwon, li pa bon, li pa fè sans. Ann fè bagay yo pi pwofesyonèl, pou peyi nou kapab rive devlope. Jan m di an, mesaj la se pa pou kritike machann yo, se pa pou kritike lapolis, men se pou n pote yon mesaj pou n di ke ann met tèt ansanm, ann travay ansanm, ann pa gonfle ponyèt nou sou polisye yo, ann pa gonfle ponyèt nou sou leta, lè leta pase yon lwa pou n di ke pa vann nan lari a, oswa kenbe lari a pwòp. Paske peyi a se peyi nou li ye, se pa peyi lòt moun li ye, lè nou fè yon bagay bon pou peyi a, se pou tèt nou nou fè l, se imaj peyi a nou chanje, se imaj nasyon an nou chanje. Paske lè peyi a sal, tout moun ap pale de sal, lòt nasyon ap joure nou malpwòp, lòt nasyon ap joure nou kochon, men si se sa nou ba yo pou yo pale de li, enben se sa yo oblije pale de li. Si n te kenbe peyi a pwòp, yo pa ap di nou kochon. Si n te kenbe peyi a òganize, yo te ka di nou nou òganize menm jan ak Japon, nou òganize menm jan ak Etazini. M espere ke mesaj la ap rive sou machann yo. Ou menm ki gen yon manman w k ap vann nan lari a, fè mesaj la rive sou li. Ou menm ki nan mache a tou ki gen telefòn nan men w sou entènèt la tout lajounen ki sou Facebook ki pral wè videyo sa a. Fè videyo sa a rive nan zòrèy yon machann k ap vann nan lari an. Fè videyo sa a rive nan zòrèy yon otorite k ap pase lwa, ki se yon polisye, nenpòt moun li ye a, ki kapab ede peyi a soti nan mizè l ye a, ki kapab ede chanje imaj peyi a. Ankò se Juan Hyppolite, yon lòt fwa ankò n a pale plis. Bye.